di w va te faire foutre paske ou vin ekere m. Mais c'est un manque de respect, Junior. Ah, ben. Ou pa respekte fanm vrèman. Ah, ben. Aprè sa, ou bezwen ke moun swa janti avèk toi. Kote yon moun ka janti avèk w, w ap respekte fanm. Ah ben, se si se nan live la ou konnen ke w ap vin bay, mwen mwen m pa nan kaka avè w. Mais je m'en fous, Junior. Ah ben. Junior, ça me dérange pas que tu m'abaisses. Paske se ou menm ki chèche l. Èske m te rele w la? Èske m te rele w la? Èske m te fucking rele w la? Èske m te fucking rele w la? Maledve. Wow. Ah ben. Maledve. Manman w te elve w, m pa kwè. Ah. Èske m te rele w la? Ou wè m ap fè live mwen kounya menm ou vin fè soumoun ou nan live la. Exactement, fò m fè soumoun tou. Ah ben. Menm jan ou konn fè osi. Ou vin fè soumoun ladan menm, yo. Oui, exactement, fò m fè maledve que tu es. Va-t'en menm. Va-t'en de quoi? Va-t'en! Non, je va pas. Va-t'en pourquoi? Non, je va pas. Non. Continue, parle. Montre aux gens comment tu es vraiment. Quel genre d'homme que tu es. Mal éduqué, mal instruit. Exactement. Soumoun ou vin fè la. Men se sa menm fò m fè soumoun. Ah ben. Menm jan avè w. Ah, m pa fè soumoun non, se ou menm ki vin fè soumoun wi. Wi, menm jan avè w. Ras Chantal. Ras Chantal. E podyab. Ras Chantal. Se podyab ou Junior. Se bòz ou vin fè epi m ap fè l avè w. Bòz, ki bòz? M pa bezwen fè bòz, di mwen. Paske tu l'es vraiment. Tu es femme. Même la propre fille qui est avec toi, tu la dérespectes. Alors arrête, Junior. Arrête. C'est une fierté pour toi. Pale kaka. Vas-y, moi ça me dérange pas, Junior. Se sa ou bezwen? C'est une fierté pour toi? Pale kaka. Non, c'est une fierté pour toi de respecter les femmes. Pale kaka. Se ou menm ki fout vin la. Wi, men m ap vini la. M pa rele w, m pa rele w la. Wi, m ap vini menm. M pa rele w la. Wi, m ap vini menm. M ap fè ti barbecue mwen pa rele w la. Exactement, puisque les gens le live voient comment tu es vraiment dans la vraie vie. Ah ben, Joanne, m ap redi w ankò, va te faire foutre ankò. Toi même aussi, pa enkyete w. Se tou la. Pa enkyete w. Epi w bezwen ke fanm respekte w. Franchement, Junior, respecte ta tête en premier, mon cher. M ap fè ti barbecue mwen pa t rele w la mwen. Barbecue, quel barbecue? Sa se yon barbecue, Junior? Anben, m ap fè ti vyann mwen, an. Ou tèlman distrè a live ou boule vyann nan. Ou tèlman distrè a live ou boule vyann nan. Paske ou menm ki vin ouvè bouch ou la. Oh oh non non pa bezwen d'excuse pa d'excuse Junior pa d'excuse ou pa wont kyèt Joanne, va te faire foutre encore. Mais qu'est-ce que tu vas. Ou tou ankò la, vin non, vin non, vas-y, vini, vini, ou fou Junior, ou fou, vini, ou fou, pike m non, pike m non Junior, pike m non, vini, pike m, vini. Men pike m Junior, pike m, pike m, se sa w ap fè, se pou sa te pa t fè Hyppolite de la Fontaine, pike m, pike m non, 3 fwa de suite, pike m, men se sa, pike m, men pike m, vas-y, puisque tout le monde, men se sa, pike m avan m pa konn sa ou ka fè, un vrai homme ne devrait pas prendre ça pour piquer la personne. Ah ben, ah ben, va te faire foutre, j'ai dit. Mais toi aussi, va te faire foutre. Va te faire foutre. Toi aussi, va te faire foutre. Toi aussi. M ap di w sa ankò la. Mais c'est ça, toi aussi. M ap di w va te faire foutre, va te faire foutre, va te faire foutre. Epi se tou. Men se sa, maledve, maledve. Paske depi e sou moun w ap vin fè, mwen menm m pa nan kaka ansanm avè w. Ou wè m live. Ou pa wont, vas-y, montre ton vrai visage. Ok, parce que je veux que live voit ton vrai visage. Anben Joanne, pou m fout ou deyò live, m ap fout ou deyò live tou wi. Moi, je m'en fous, Anben m ka fout ou deyò live tou wi. Ou konnen m nan kaka ansanm avè w. Montre vraiment le vrai Junior. Voilà le vrai Junior. Mwen fout al achte yon vyann kounye a w fout chita bouda w nan machin kounye a w fout vin pale kaka menn. Montre, oui, tu peux le montrer. Non mèd machè, pa fè m antre nan manman w. Vas-y. M pa kache di w. Vas-y. Vas-y, montre le vrai Junior. Moi, je vais faire le live, montrer le vrai Junior. Ah ben. Montre-moi le vrai Junior. La pwopòz li M fout leve w, m fout leve w, m fout leve w kòmsi ke pou w al achte vyann. Poukisa w te fout chita nan machin nan? Continue. Poukisa w te fout pa chita nan machin nan? Kisa w t ap regle nan machin nan? Maledve. Se ou menm ki fout sou moun. Maledve. E ou menm ki fout sou moun. Continue. Moi, oh, tout le monde te connaît comment tu es. Ah ben. Se fout ou menm ki sou moun. Tout le monde sait que tu es maledve. Se fout ou menm ki sou moun. Tu dérespectes les femmes. Vas-y, continue. Se fout ou menm ki sou moun. Vas-y, continue. Se fout ou menm ki sou moun. Il faut que tu montres comment tu es. Laisse le live. E fout ou menm ki sou moun. Laisse le live. Laisse le live. Il faut que tu montres comment tu es. E sa m fout di w. W ap pran pòz si bullshit. Tu es fake, Junior. M pa okenn fake. Oui, tu es Se fout ou menm t ap fè sou moun. Non, non, tu es fake, Mwen fout di w ke se mwen menm ki t al achte vyann nan. Poukisa w pa t fout leve bouda w tou? M achte sa k nan lide m ta t gen. Tu es fake. Anben, se yon princess ou ye? Ah, oh, oh. Mon cul. Oui, oui, je suis un princesse. Ah ouais? Oui. Un vrai homme. Yon princess a de po bouda l. Oh oui, c'est toi qui as des po bouda. bouda. Se pa mwen. Mwen m gen kay mwen Junior. Ah men ok, ou gen kay ou, kisa w fè la? Kisa w fè la? Ou gen kay ou? Ou gen kay ou, kisa w fout fè la? Kisa w fout, kisa w fout fè la? Va te faire foutre. T'es un vaurien. Va te faire foutre. Mais je vois que t'es un vaurien. M ap fout di w va te faire foutre ankò. Vas-y, continue, continue. Va te faire enculer par un chien. Voilà, vous voyez comment Junior est, c'est comme ça qu'il est. Je vais montrer au live que tu es vraiment Junior. M te toujou ap kache pou ou, m pap kache ankò pou ou. C'est comme ça tu es vraiment. Ok? C'est comme ça tu es vraiment. Fout di w va te faire enculer par un chien. Mais c'est ça, voilà. Tu vois comment qu'il est? Il est comme ça vraiment. C'est comme ça tu es vraiment. Pou pa wont. Ou te malad Junior. Se pa pou rien kontamine a Hyppolite Lafontaine. Se pa pou rien. Se pa pou rien. Kisa w fè avèk yon moun fou? Oh, oh, oh. Non, paske. Bagay sa pa fout ilegal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Se pa ou menm ki t ap fè chyen lan pye m pou m retounen. Se ou menm ki t ap fè chyen lan pye m pou m retounen. Ah ben ok, ale kounya, ale kounya m pa bezwen w. Ale kounya. Men wi se sa. Ale kounya. Men se sa paske m fout abese w. Se ou menm ki t ap fè chyen lan pye m. Ale kounya. Se ou menm k ap fè chyen lan pye m. Ale kounya. Se pa mwen Junior. Alò pa vin anmède m. Ok. Manman Similò. Bagay sa pa fout ilegal. Fè pa w pa fè sa Johan. Retounen avèl. Ok, va te faire foutre, va te faire foutre, je dis encore. M ap redi w va te faire foutre ankò, va te faire foutre, va te faire foutre. M wè kòman tu es. Va te faire foutre. Men se sa. Grapyay. Grapyay toi menm. Va te faire foutre. Mwen menm, m pa ka grapay Ah ben. Ok, moun tankou Fout al achte yon vyann. M fout al achte yon vyann, kounya men w ap vin di m konsa bagay. Kisa nou te konn fout achte? Kisa nou te konn achte? Di kisa ke nou te konn achte? Se mwen menm t al achte. Ou chita bouda w nan yon machin, w ap di konsa ke wi se jis, men ou pa menm gade menm. Se di steak sa. Non, men steak la anba, fout gade. Fout gade. Men ta achte plis de kotlèt. Anben, se, anben, ok, m ap poze w kesyon. Ok, poul, ou fout manje poulè, mwen m manje steak, m achte, m ap. Bagay sa pa fout ilegal. Tèlman l move menm lapolis. Fout leve bouda w, man. Fout leve bouda w. Kisa w t ap fout fè nan machin nan? Kisa w t ap fout fè nan machin nan? Kisa w t ap fucking fè nan machin nan? Grapyay. C'est toi qui es grapyay. Kisa w t ap fout fucking fè nan machin nan? C'est toi qui as l'habitude de sortir avec un grapyay. C'est pas moi. Anben, ou se youn ladan yo. Ou fout se youn ladan yo. Non, je ne suis pas. Ou se youn ladan yo. Bagay sa pa fout ilegal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Live. Vin retounen son live. Son live. Johan, ou te fout vin jwenn mwen nan live la, fout bat bouda w. Fout bat bouda w, grapyay. Fout bat bouda w. Moun pa rele m. Moun pa rele m. Mais c'est ça, c'est toi qui es grapyay. Moun pa fout rele m. C'est pas moi. C'est pas moi. Moun pa fout rele m. C'est pas moi. Moun pa fout rele m. Moun pa fout rele m. Ou pa wont. Moun pa fout rele m. Moun pa fout rele m. M ta wont pou ou. M fout. Non, se ou menm pou te sipoze wont. Se ou menm ki te sipoze wont. Ok? Ok? Non, se fout ou menm ki te sipoze wont. Montre le vrai Junior. Se fout ou menm ki te sipoze wont. Tu montres le vrai Junior. Oh, men ok. Mwen menm mwen fout ou va te faire foutre, va te faire foutre ankò. Continue. Oh, ben ok. Continue. Continue. Grapyay. Non, t'as encore d'autres choses à dire. Johan, poukisa w pa fout ou deyò menm? Men pòt la ouvè, fout ou deyò. Ah ben wi, fout ou deyò. Fout ou deyò. Kisa w fout itil la? Kisa w fout itil la? Grapyay. Ah ben. Nan gyèt manman w a tout rèn Rosa w la. Ou tande sa m di w? Nan gyèt manman w ankò a tout rèn Rosa w la. Ah, vous voyez, Reine Rosa avait raison, il est Ah ben, al fout jwenn bouzen parèy ou a, al fout jwenn grapyay parèy ou a, e fout de grapyay li ye wi. Kisa w te bezwen? Ou te fout bezwen pou m te fout okipe w menm jan Rosa la fout okipe l la? E fout sa w te bezwen? Grapyay. Le travail, Kisa w fout bezwen? c'est la liberté. Anben, kisa w fè la? Kisa w fè la? Grapyay. Kisa w fè la? Ou panse ke mwen m pral vin okipe w? Sirelia, grapyay. Se pa aprè fanm pou ba w lajan, ti sousou. Ok? Se pa nan aprè kòb aprè lajan w ap tann. M pa bezwen w fè anyen, ou mèt kite yo. Ou mèt fout kite yo. Ou mèt fout kite yo. Ou mèt fout kite yo. Ou fout pale kaka. M fout leve bouda m al achte yon vyann. Yo fout di w vini, ou fout chita nan yon machin, o wi m pa gen mas. O wi m pa gen mas. Anben, e pou te fout leve bouda w, e pou te antre anndan yazannza a. E pou te fout leve bouda w. Anben. Johanne, Johanne, m te ka fout viv pou kont mwen wi. M pa bezwen fanm pou m viv non mwen menm. M pa bezwen fanm. Pandan 3 zan m fè ansanm avè w la, e pa sou, kisa w fout fè pou mwen? Kisa w fout fè pou mwen? Kisa w fout fè pou mwen? Anplis, ti man, ou fyè. Grapyay. Ou fyè w ap manti, Junior. Ou fyè w ap manti. Nan kisa ke m ap manti an? Johanne! Kisa? Ou pa wont, Johanne? Se ou menm ki pa wont. Se ou menm ki pa konn wont. Non, non, se ou menm ki pa konn wont. Se fout ou menm ki pa konn wont. Ras Chantal. Junior, j'étais parti, hein. Se ou menm ki pa konn. Anmètè bouda w, ou menm. Manti! Fout zanmi ta fout ba w move jan. Manti, Junior. E fout kay zanmi w t al dòmi. Zanmi ta fout ou ba w move jan. Grapyay. Anben, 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 li pa twò ta. Li pa twò ta. Li pa twò ta. Li pa twò ta pou fout ale. Li pa fout, li pa twò ta. Grapyay. Li pa fout twò ta. T'es pas innocent dans le live. Tu es fake dans le live, Junior. Arrête ça. Tu es fake dans le live. Fò moun konnen ou fake. M fout al achte yon vyann, m fout achte, m fout achte yon vyann kounye a menm w ap vin fè kòmantè w, oh wi, poukisa e jis kotlèt de pò m achte? Anben, poukisa w pa t leve bouda w tou? Poukisa w pa t leve bouda w? Dabitid. Panse yo menm bagay sa pa fouti legal. Dabitid, dabitid lè moun al fout achte vyann, kiyès ki fout leve? Se pa fout ou menm ke, se pa fout fanm nan? Grapyay. Panse yo menm bagay sa pa fouti legal. Moun pa rele m, moun pa rele m, moun pa rele m. Depi m fout gen rezon pou moun pa rele m. Moun pa rele m. Panse yo menm bagay sa pa fouti. Moun pa rele m. Moun pa rele m. Moun pa rele m. Moun pa rele m. Panse yo menm bagay sa pa rele m. Moun pa rele w. Non, fò w reponn. Fò w reponn. Oh, oh. Panse yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran pile bal. Kout manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Anben. Moi, je suis pas menteuse. J'ai dit que j'ai pas de masque. Anben, poukisa w pa t fout antre? Ok, c'est juste ça que j'ai dit. Te gen moun san mas anndan, wi. Panse yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran pile bal. Kout manzè pase yo di m li bloke tout vil. Steak, grapyay, kisa w ye? Kisa w ye? M fout achte steak, ta gen. M achte steak, m achte poulè pou ou. Mwen poukisa? Se fout ou menm t ap kriye pou manje, wi. Grapyay. Ap vin di konsa ou pou afè bagay vyann. Ou pa konn wont menm. Non, lè wè tonnè boule m, lè m gen papa pitit yo fout li mon balèn nan mouda w. Lè w rete on jou byen, on jou pa byen. On jou byen, on jou pa byen. Bèlflè san zodè. Et puis toi, et puis toi, t'es un vagabond, un vaurien. Bèlflè san zodè. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis. Moun pa rele m. Un vaurien. Moun pa rele m. Moun pa rele m. Moun pa rele w. Ou pa ka viv ak fanm. Kòman ou ka viv ak fanm? Chak fanm ou gen ap pale ou mal. Elle te, il est ceci, il est cela, il est ceci. Se sèl ou menm mwen pran nan tout fanm mwen ki grapyay pou di tout fanm mwen, tout fanm mwen gen bagay nan men yo. Tout fanm mwen gen bagay nan men yo. Ah wi, wi. Men non, men non, fò rete anba, fò rete anba. Panse yo menm bagay sa pa fouti legal. Diplòm mwen menm, ok? Moun pa rele m, moun pa rele m. Ok, m gen 3 diplòm mwen menm. Toi tu as quoi? Toi tu as quoi comme diplôme? Toi tu as quoi comme diplôme? Pourquoi tu peux pas dire? Kisa w regle avè diplòm ou yo? Kisa w regle avè diplòm ou an? Ah wè? Konbyen kòb ou gen sou kont de bank ou? Konbyen kòb ou gen sou kont de bank ou? Men se nòmal si ou menm ki pran tout pou achte Grapyay. Chyen. Pa fout wont menm, se pa posib menm. Mwen m pa wè poukisa w pa al fè wout ou. Yo fout leve w depi maten pou al achte yon vyann, ou leve w pa, ou leve w ale. Ou rive devan magazen an, ou fout chita nan machin nan, o wi m pap antre. E tou nòmal ke fò m achte, fò m achte, fò m achte bagay. Akoz ke m pa achte vyann moulen, e poutèt sa w fache. Men se nòmal. Moun nan fache wi, moun nan fache akoz ke m pa achte vyann moulen wi. Li fout chita nan machin nan. Dabitid, dabitid lè nou konn sòti n al fè makèt, n al achte vyann, se li menm ki chwazi tout bagay yo. Anben. Joran! Joran! Joran, e pa pou vyann moulen w ap vin kriye la. E pa pou vyann moulen ke w ap vin kriye. Tu devrais le savoir, c'est Non, non, parce que j'achète. non, anben. Oui, tu devrais le savoir. Ah ouais? Oui, oui, tu E poutèt sa w vin ranni la? Oui, tu devrais le savoir. Moi, je sais quoi t'acheter. Moi, je sais quoi t'acheter. Ah ouais? Oui. Akoz de vyann moulen? Hey! Non, c'est toi qui es venu. Non, non, akoz de vyann moulen ke m pa achte a, ah, Joran, ah, ou anraje. C'est toi qui as commencé, Ou anraje, Joran. Akoz de vyann moulen ke m pa achte, akoz de vyann moulen m pa achte, ou fè kriz, ah, ou fou. C'est toi qui as commencé. C'est toi qui as commencé, Junior. Ban m met rad sou mwen, m pral Montréal. Oh, vas-y. Paske m p ap rete nan kay. Akoz de vyann mouli, wi, Johanne. Ah, ou fou. Est-ce que j'ai parlé de viande moulue? J'ai juste dit qu'elle a pas d'autre viande, c'est juste ça que t'as acheté. Ah, men kisa? C'est tout. Ki lòt vyann ki genyen? Ok, nou konn achte poulè, nou konn achte steak, côtelette de porc, epi vyann mouli. Zèl, t'as pas acheté, il y en avait. Ki zèl? Zèl de poulè, e sa k nan frijidè a? E sa k nan frijidè a? Il y en a plus. Y en a plus? Non. Ah, men Johanne, se ou menm ki te sipoze fè lis, ok? J'ai pas besoin, tu devrais savoir aussi. W ap kalme w kounya. Non, pas besoin. Ah, ben, w ap kalme w, w ap kalme w, w ap kalme w. E pou te leve bouda w. Pandan m te antre. Non, m te pote mas mwen. Non, m te pote mas mwen. Mwen te pote mas. Ou menm ou pa t gen mas. Te gen moun anndan ki pa t gen mas. Ok? Te gen moun anndan ki pa t gen mas. Poukisa w pa t antre? Ou te rete nan dèyè, nou te rete nan machin ou, pale nan telefòn, epi tou ke jwe w t ap jwe. Jwe w t ap jwe. Non, je ne jouais pas. Moi, je te dis, m p ap manti pou ou, Junior. Ah ben, poukisa w pa t antre? Parce que je parlais à quelqu'un. Ok, ok, ou t ap pale avèk yon moun. Telefòn nan pa t ka, telefòn nan pa t ka nan men w, ou te kanpe nan liy nan. Telefòn nan pa t ka nan men w. Tele, poko. E mwen menm nan m konn ap pale avèk moun, m konn ap antre. Junior, quand je parlais. Mwen m p ap manti w. W ap toujou manti. Pale, pale. J'ai dit, j'ai pas de masque, tu m'as dit, eh ben, ok, c'est correct. Non, non. Oui, j'ai dit, hey, kite m pale, kite m pale, Junior. Arrête de mentir. Pourquoi tu mens, Junior? Ki manti m manti a? Ki manti m manti an? M pa bay manti. M pa bay manti. Se ou menm. Se ou menm. Wè, depi lè w rive, depi nan machin nan mwen di w konsa ke m pa achte vyann mouli. Ok? Depi nan machin nan m te di w ke m pa achte vyann mouli. Epi ou te. Juste viande mouli, c'est correct, mais je pensais que t'avais acheté les autres, Junior. Ah ben, oui, j'ai acheté les autres. Ok, mais il y en manque. Ki sa k manke? Ki sa k manke? Junior. Ah ben, poukisa w pa t leve bouda w? Ah, Junior, arrête. Èske w wè diskisyon w ap fè a? Diskisyon w ap fè a gen sans? Non, c'est pas ça, Junior. Tu vis dans une maison. Diskisyon ke w ap fè a, èske l gen sans, Johanne? Wi, li gen sans. Paske ou sipoze konnen sa ki gen lan kay la tou, Junior. Je ne vis pas tout seul, Junior. Oui, Junior. Kiyès ki fè makèt? Kiyès ki fè makèt? Nou de, Junior. Gason an fout antre li bay fanm nan lajan epi fanm nan al fè makèt. Men malerezman, mwen menm pa janm gen lajan nan pòch ou, se toujou ou menm ki bezwen korije lajan. Wi, se toujou ou menm. Kòman? Ah, se toujou ou menm ki bezwen dirije lajan, alò m ba ou dirije. Si m travay lajan pa m. Parce que le fait que je travaille pas, c'est une raison pour agir comme ça avec moi. Si m travay lajan pa m, se mwen menm ki kontwole l, wi. Men pou. Anben, e tou nòmal kòmsi ke fò m lonje kòb ba ou pou al fè makèt, wi. C'est quoi le rapport, Junior? Arrête là. Anben. C'est toujours quatre guichets, Junior. Anben, anben, si m di w ann al fè makèt paske poutan m wè pou kisa, m wè pou kisa. La se ou menm ki sòti t ap kriye pou manje, wi. Manje? Men wi. Se ou menm ki. Non, non, m pa kriye pou manje. Paske ke se mwen menm t al fè l. Ok, fè m sa. Ah, fè m sa. Non, fò moun yo tande. Fò moun yo tande jan w stipid. M pa stipid, Junior. Fò moun yo tande jan w stipid. Non. Alors tu Fò moun yo tande jan w stipid. Akoz de vyann mouli ke m pa achte avèk èl de poulet, ou fè tout chikan sa yo. Hein? Non, non, paske w vrèman stipid, Johanne. Ou vrèman stipid. Stipid, ou te vrèman stipid, Johanne. Qu'est-ce qu'il faut acheter, Junior? Ça fait 3 ans qu'on est ensemble. Ou sipoze konnen ki vyann nou konn achte. Que je suis là, que je suis pas là, Junior. Cherche pas de raison, Junior. E pou te leve dèyè w. E pou te leve dèyè w, Johanne. Johanne, èl de poulet avèk vyann mouli ki pa achte, ou fè tout stipid sa yo. Hey! Hey, quoi, Junior? Oh, Junior, pa fè smart avè m. Bondye, non. Moun pa konnen w kòman ou ye. Non, non, C'est ça le problème. Non, non. Les gens ne savent pas comment tu es. Non, non. C'est ça le problème, Junior. Parce que les gens ne connaissent pas ta vraie personnalité à la maison. Come on, Junior. Ou pa ka viv avè m pou w pa konn bagay yo. Moi, je suis sur une femme, moi, je suis sur une femme mariée. Son homme sait quoi acheter. Come on, Junior. Men, ban m al plonje nan pisin, ou fè m cho. Non, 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 ou fè m cho. Ou fè m cho. Ban m al plonje. Ban m al plonje nan pisin nan. Ou fè m cho. Ou fè m cho. Ban m al plonje. Ban m al plonje. Gen plis moun ki fache, Junior. Ban m al plonje. Jan tu agis. Tu penses que les gens qui sont dans l'aile sont contents comment tu es? Non, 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 non. Est-ce que tu penses qu'ils sont contents quand tu agis comme ça? Non, non, non. Ou depase les bornes. Non, m pa depase les bornes. Non, non, Johanne. Parce que c'est normal, Junior. Moi, je sais que tu... Non, Junior, c'est pas normal. Tu devrais savoir, on vit à trois, on vit ensemble. Ou sipoze konnen, ah, manke ci, manke ça. Que je suis là, que je suis pas là, m sipoze konnen sa ou menm ou renmen. M konnen ou renmen ti biskwi w, m konnen ke c'est du lait que tu prends, m konnen ou renmen ti krèm glase w. Ça, tu devrais le savoir. Après 3 ans, tu devrais savoir qu'est-ce que Poukisa ke w pa t leve bouda w t al nan machin nan? C'est pas une raison, Junior. Cherche pas d'excuse. Non, se ou menm k ap chèche eskiz. Pa chèche eskiz. Non. Je t'ai juste dit. M te byen pwòp nan live mwen. Junior, je t'ai juste dit, papa t'a juste acheté des côtelettes. Et après, tu m'as dit le steak. Je me dis, ok, mais il manque d'autres choses, Junior. C'est juste ça. Puis là, tu me dis n'importe quoi qui sort de ta bouche. Non, Johan, paske w fout nève m depi talè a. Ça devrait pas, Junior. Je suis ta copine. Non. Tu devrais te calmer, Junior. Nan ki tan m kite w kalme m nan? Oui, quand tu es avec quelqu'un. Ok, pou ki w ap monte sou mwen? C'est pas ça, Junior. Anmèd, monchè. Tu vois? Est-ce que tu vois? Est-ce que tu vois comment tu es? T'es en couple, tu devrais pas être comme ça. Tu devrais contrôler tes émotions, Junior. Tonnè boule m, e premye fwa m tonbe nan yon relasyon konsa. Non, non, c'est normal, Junior. Parce que la relation que tu avais acceptait toutes tes affaires. Quand tu disais ha, ils font ha. Quand tu dis, oh, je veux faire l'amour, ils le font tout de suite. Non, il n'y a pas juste ça dans une relation, Junior. Arrête. Ok? La majorité des femmes qui étaient avec toi, c'est ton devant qu'ils voulaient. Moi, c'est pas ton devant que je veux. C'est de faire une vie avec toi, Junior. Ça, c'est différent. J'ai pas dit que le sexe n'est pas bon, Junior. Mais quand même, Junior. Quand même. W ap manje yon ti bout vyann? W ap manje yon ti bout vyann? Come on, Junior, arrête. Tu es avec une bonne personne, mais tu ne vois pas ça, Junior. Mais, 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 Les autres femmes t'auraient traité n'importe quoi, rele police pou ou. Men, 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 manje vyann nan, manje vyann nan, men, manje vyann nan. Si ou mechan. Manje vyann nan. Non, m pa bezwen fouti nou. Manje vyann nan. Ou mechan, Junior. M mechan? Oui, ou mechan. Oui, tu es méchant. Oui, tu es méchant. Oui, tu es méchant, Junior. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis. Oui, tu es méchant, Junior. Tu penses que moi, je mérite ça, Junior? Non, je ne mérite pas ça, Junior. M pa merite sa. M pa jan de fi ke t'as l'habitude de fréquenter, ok? J'ai eu une éducation, Junior. M pa inosan, Junior. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l C'est toi qui mens toujours. C'est toi qui mens. Moi, j'ai pas été élevée comme ça, Junior, ok? J'ai pas été élevée comme ça, ok? Moi, je suis instruit, Junior. Moi, je suis instruit. Ok? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Tu ne vois pas ça. Tu es avec une bonne personne. Tu n'es pas avec une mauvaise personne qui veut ton bien. Mais toi, tu vois pas. Tu fais juste salir, salir, ressalir. Mais c'est ça. Comment tu veux? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Non, réponn, Junior. Paske moun sa k ap rele w wè ke w egzajere, Junior. La personne. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kout se pa sa yo. Oui, tu devrais savoir. Non, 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 Johan. Non, non, Johan. Non, non, Johan. Se ou menm ki wont. Ok, se ou menm ki wont. Honte de quoi? Pourquoi je devrais avoir honte, Junior? Pourquoi je devrais avoir honte? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kout se pa sa yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Yon bagay. Fè tèt mwen pou kont mwen menm. Mais c'est pas bon. Il y a des choses que tu fais, c'est pas bon. Un homme bien élevé devrait respecter une femme. Si w pa respekte yon fanm, ou pa ka respekte manman w. Ah wè, pandan fanm nan pase kaka nan figi m, ap pran pòz paresez li. Ap pran pòz paresez li. Moi, je suis pas Junior, viens pas mentir. Lè w leve le maten, kisa w fè? Lè w leve le maten, kisa w regle? Kisa w regle? Ok. Tu veux jouer à ça, Junior? Tu veux jouer à ça? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kout se pa sa yo. Tu as raison. Carrément, tu dis que je m'assois dans le salon. Ou trouve ça normal? Vire. Bagay sa pa fouti legal. Mwen m pa vle okenn moun rele m silvouplè, m pa vle okenn moun rele m. Junior, tu trouves ça normal? Se tou. Hein? Tu trouves ça normal? Vire tounen, vire tounen. C'est moi qui dois faire ci, que j'ai aucune aide dans la maison, Junior? C'est ça que tu veux, Junior? C'est ça que tu veux? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kout se pa sa yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen. Devant moi, Junior. C'est quoi le... Oh, parce que. Parce que c'est toi qui emmènes de l'argent pour l'instant. Alors c'est moi qui dois nettoyer, faire la toilette, faire à manger, passer la mop, faire ceci, faire cela, Junior. Ça se fait à deux. Je comprends qu'est-ce que tu dis, ça n'a pas de l'allure. Sa m di a mwen menm. Se sa, alò se yon bòn ou te bezwen Junior lan kay lan. Pou menm ou enstale l lan live, vire tounen, epi mwen menm m ap fwote, m ap sesi, m ap fwote, m ap sesi. Tu sais, à un moment donné, Junior, un homme, une femme qui fait ça, à un moment donné, la personne est découragée, est déprimée. Natacha, non, Men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis. Quand une femme commence à faire ça, à un moment donné, la personne devient découragée, n'a plus le goût de faire rien dans la maison, parce que cette personne-là n'a pas d'aide de la maison, Junior. C'est là que tu veux que j'en venir? Pale non. C'est là que tu veux que j'en venir, Junior? Pale non, pale, pale. Eh, c'est là que tu veux en venir, tu sais pas ça? Pale, pale. Quand un homme n'aime pas la femme, à un moment donné, la femme là devient découragée. Tu sais pas ça? Aime pas la femme? On n'est pas fait en robot, Junior. On est un humain. M gen san lan venn mwen. Ok, lè w leve le maten, lè w leve le maten. Vas-y. Lè w leve le maten. Men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kont manzè pase yo di m li bloke tout fil. Pa bezwen ta fè li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Si m ta fè menm jan ansanm avè w, kòman m ta fè ke pou m peye bil yo? Arrête de chercher des excuses. Non. Arrête de chercher des excuses, Junior. Si m ta fè menm jan ansanm avè w, kòman m ta fè pou m peye bil yo? C'est quoi le rapport? Anben, non, e sa m di w. Si m ta fè menm jan ansanm avè w, chak maten. Men bagay sa pa fouti legal. Non. E Tori, Tori p ap travay? Nan kisa Tori ap travay la? Tori fout mande l ap mande wi. Non, l'autre, tu sais qu'est-ce que je veux dire. Anben, kisa w ap pale la? Anben. Yo. Oh, parce que le fait que. Gade, m ap poze w kesyon. Le fait que. Men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm la. Men bagay sa pa fouti legal. Ok, si m ta fè menm jan ansanm avè w, ou vle m di w? Ou vle m di w? Vas-y, Junior. Vas-y, Junior. Se pann m ta bay pann tèt mwen. Pann. Wi, se pann m ta pann tèt mwen. Paske ke menm pwòp zanmi w wè konsa ke mwen menm m se yon gason ki debouya. Oh oui. Rester enfermé dans une chambre. Johan! Rete fèmen nan chanm, èske w konn sa m ap fè? Èske, èske, non, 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 èske w konn sa m ap fè? Non, èske w konn sa m ap fè? M se yon pwofesyonèl, Johan. Men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kont manzè pase yo di m li bloke tout fil. Pa bezwen ta fè. Videyo yo, kisa w konprann? Non, lè m ap fè montaj, non, non, ekout mwen. Lè m ap fè montaj videyo yo, kote w chita? Kote w chita? Lè m chita, lè m fèmen nan chanm nan pandan tout jounen m ap fè montaj videyo yo. Moun ap ban m fè spot piblisite, m ap fè logo. Non, non, m ap fè logo. Ça suffit pour toi. Ça suffit pour toi. Lè 1500 dola ap antre ap peye bil, Men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide. Ou panse se sèl nan live mwen ye, Johan? Non, m pa nan live, Johan. Defwa ke m pa nan live, m fèmen nan biwo a, se montaj videyo m ap fè. Ok? Se montaj videyo ke m ap fè. Lè w bezwen konn kisa ke m ap fè, olye ke w chita bouda w nan sofa anba a, moute anwo a vin verifye kisa m ap fè. Pourquoi je devrais? Anben, vin verifye kisa ke m ap fè. Men bagay sa pa fouti legal. Ok? Vin verifye kisa ke m ap fè. Non, tout ça, tu m'aides pas là-dedans. Et tout, c'est tout. Tu m'aides pas. Hein? Tu m'aides pas là-dedans, dans tout ça, Junior. Kou fanm nan kite Slim ap regrèt. Nan kisa mwen m pa janm regrèt mwen menm. Men bagay sa pa fouti legal. E yo al lage bouda yo pa fout rele sou telefòn mwen. Epi se tou. La pas juste ça, Junior. Ok? La pas juste ça dans la vie. Ah oui? La pas juste ça seulement. Johan. Pa lè moun k ap travay. Ah ouais, nan kisa? Yo fè yon budget. Ah bon, fò m fè ci, fò m fè sa. Ah, Ok. Non, Johan, non, Johan. E pa de kesyon sa. Si m ap fè menm jan ansanm avè w depi lè w te fè aksidan machin nan. Lè w te fè aksidan machin nan kòmsi ke mwen menm yo t ap gentan fout mwen deyò nan kay la. Même ma fille, tu sors. Anben, Johan, paske m pa fè menm jan ansanm avè w. Mwen, mwen se yon òm debouya, ok? Junior, en passant, Non. Tu as bien dit. Anben, m se yon òm, non, mwen se yon òm ki trè debouya, Johan. Ok? Bagay sa pa fouti legal. M se yon òm ki vrèman debouya. Ok, Johan? Ok? M pa parese, Johanne. Si m ta fout fè menm jan ansanm avè w, e deyò yo ta fout mwen nan kay la. Ok, ça veut dire, non, laisse-moi parler. Ok, Johanne. Ça veut dire, Junior, ça veut dire, je suis paresseuse. C'est ça que tu dis devant tout le monde. Je suis paresseuse. Junior, Johanne, Johanne poko. Lè w chita bouyi w la, ou leve chak maten la, ou fè Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move, menm lapolis pran vite bal. Kont manzè pase, yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Pale kaka. Genlè rèn Rosa boule yon maji nan mouda w. Chak yon lè ke ou byen, yon lè ke ou pa byen. Ok? Yon lè ke ou byen, yon lè ke ou pa byen. Rèn Rosa genlè gou boule yon maji nan mouda w. Wè lè rèn Rosa te ekri sou Facebook li a. Anben, wè lè rèn Rosa te ekri sou Facebook li a, pale non. Pale, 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 pale. Pale, bay laverite, bay laverite epi tou bay tout prèv, bay tout prèv. Preuve de quoi Junior? Arrête Junior. Non, bay laverite epi tou bay tout prèv ke se ou menm ki peye tout bagay nan kay la. Oh, c'est comme ça tu, ça veut dire, ça veut dire, bay laverite, bay laverite epi tou bay prèv. Epi tou al nan kont de bank ou, epi tou retire tout relve di konsa ke men sa w peye. Junior, on avait un compte conjoint. Alors arrête de faire le smart avec moi. On avait un compte conjoint? Ok, ok. Lè w te fèmen kont konjwen, m al ouvè kont pèsonèl mwen. Tout bil yo sou kont pèsonèl mwen yo pase wi. Tout bil yo sou kont pèsonèl mwen yo pase wi. C'est comme ça tu es, tu aimes ça. Non, paske w pran pòz smart ou. M pa smart, je dis la vérité. Ki verite w ap di? Toi, tu essaies juste de mentir, Junior. Ok, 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 ok. Pandan. Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis. Di m ke Di kisa ke ou regle. Non, di konsa pandan mwen menm mwen fèmen anwo a nan biwo a m ap travay, ou menm kisa. Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vite bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè chaje bagay, gen bagay. Kèk kote. Je suis fier. Tu es fier de mentir comme ça. Parce que, oui. Oh, nan kisa? Ok. Tu es fier. Kisa ki pase sou non w? De, sou non m. E se te Hydro-Québec senpleman ki pase sou non w, wi? Oh oui, après. Ah ben. Et après, Junior? Kisa? Et après, c'est quoi qui passe sous mon nom? Tout est sous mon nom, à part maintenant Vidéotron qui est sous ton nom. Tout est sous mon nom. Kay la e sou non w li ye? La pa t bay Junior, arrête. Ah ben. Oh! Tout passe sous mon nom, Junior. Johan, va te faire foutre, fous-toi dehors, fous-toi dehors. Maintenant, tu veux pas que je dise la vérité. Ah men pale non, pale kaka, pale kaka. M pa pale kaka, Tout bagay sa yo, yo pase nan PayPal mwen, yo pase sou kont de bank mwen. Mais c'est tout, mais oui. Tout bagay sa yo. M kapab rele pwopriyetè epi tou pou l sòti tout relve, mwen menm ki fout fè tout. Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vite bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Ou dwe ankò? Ou dwe ankò? Ou dwe ankò? Ou dwe ankò? Oui, je dois. Ok, e wadjez. E wadjez, Junior. E wadjez. Ah, pale kaka. Non, non, Wadjez de quoi? Wadjez de quoi? E wadjez. E wadjez, se sou quel nom wadjez, hein, Junior? Ok, èske gen wadjez nan kay la? Mais c'est normal qu'elle a pas de wadjez, Junior, parce que tu l'as fait couper par négligence, Junior. Chaque fois, je fais des arrangements. Chaque fois, je fais des arrangements, Junior. On a un compte conjoint. Je te le dis. Pale kaka. Laisse-moi parler. Pale kaka. Pale kaka. Laisse-moi parler. Pa pale kaka. Pale kaka. Ou konn sa m pral fè pou ou? Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vite bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè chaje bagay, gen bagay. Tu peux pas me prendre là-dedans, Junior. Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vite bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm. Mwen m tane peye tout bil pou kont mwen mwen. Non, tu es menteur. Sa ki te fèt vandredi sen an e li menm ki pral fèt. Mais c'est normal, tu es menteur, Junior. Tu es juste menteur. Anben paske mwen menm, pa gen ankenn fanm ki pral itilize m. Oh, mais laisse-moi. Pase yo menm bagay sa pa fouti legal. vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout fil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Fè menm jan ansanm avè w, si m t ap fè menm jan ansanm avè w, pa t ap gen okenn bgy ki t ap. Panse renmen bagay sa pa fouti légal. C'est ça que tu veux faire. Non. Laisse-moi parler dans live, Junior. Non, pale non. Laisse-moi, laisse-moi Pale, parler. pale, pale, pale. Mwen pral montre moun yo. C'est quoi Gade. ça, l'argent? Non, m ap montre tout sa yo se kòb ke mwen travay. Ok. Non, non, sa yo kòb. Pour l'instant, Junior. Non, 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 non. Men, tout kòb sa yo se kòb mwen travay, montaj, men, annik leve al fè enstalasyon. Men, tout sa yo kòb, ou menm ou chita bouda w la, kisa w regle? Panse renmen bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Moun pa rele m, moun pa rele m. Bravo Junior. Moun pa rele m, moun pa rele m. M ap fè ti barbecue, ou fout vin anmède m. Ok, je peux parler? Anben, m ap fè ti barbecue, ou fout vin anmède m. Mais pourquoi tu me laisses pas parler? Anben, pale non. Tu veux pas que je dise la vérité ou quoi? Pale, pale Johanne. Mais laisse-moi parler. Ok, m ap poze w kesyon, kisa kòb la sa pou regle la? Kisa l regle? Oh, mais ça règle quelque chose quand même. Ah ouais? Panse renmen bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Moun pa rele m, moun pa rele m. Moun pa rele m. T'en as pas assez fait des grimaces dans live. Moun pa rele m, moun pa rele m, moun pa rele m. Se ou menm ki vin atake m. Se fout ou menm ki vin atake m. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen. Mais c'est quoi? Moi, je t'ai Non, pas donné un èske w gen dwa atake m? Alors quoi, nou pa atake w, m pa atake w, pourquoi tu mens? Non, oh, moun yo la wi. Moun ki te la nan live yo te di yo te la wi. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Kite m pale, kite m pale. Mais oui. Wow. Poukisa w te vin atake m? Akoz ou fucking vyann moulen? Attends, ou panse ke Non, non, se kaka w ap pale, w ap mwen lajan pa tout bagay sa yo m bay pou tout nan poubèl. Panse renmen bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. E fout kòb mwen wi ki achte yo. Mais oui. E kòb mwen ki fout achte yo. T'as pas honte, Junior? Si w te bezwen, si w te bezwen achte sa w bezwen, poukisa w te fout chita nan machin nan? Reponn mwen a kesyon sa a. Panse renmen bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Isi a. Ok? Se fout mwen menm t ap peye bil isi a. Menm se pit. Anben, se mwen menm t ap peye bil. Se mwen menm t ap peye bil isi a. Menm se pit. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Ou pa wont Junior, hein? Ou pa wont Junior? Kijan ou santi w? E mwen menm ki peye bil isi a. Men ou pa wont? Alò ou panse ou son. Panse renmen bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Gen bagay. Lè m chita, lè m chita m fèmen nan studio m, lè m chita m fèmen nan studio m se kòb m ap fè. Tout moun wè poukisa. Poukisa ke mwen menm mwen travay. Epi tandi ke. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. Fout leve, fout kite lè sa ka leve pou nou al travay. C'est normal, Junior. C'est normal. Mwen menm lè m ap antre 1500 dola. Bagay sa pa fouti legal. la? Poukisa? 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 Se fout avèk kòb pa m mwen fè l, ok? Se fout avèk kòb pa m. A kisa m met dola? Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pile bal. Se pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen. Se nòmal ou te konn frekante. Anben, e fout tèt mwen m wè. Se nòmal sa, Junior? Sa k te pase avèk Katia e pa li menm ki pral rive m. Se kwa Katia? Se kwa le rapport? Anben, ou tande. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Va reponn. Non, non, fò reponn. Va reponn. Wi, va reponn. Wi. Bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di. Oui, oui, parce qu'on discute des affaires à la maison, comme si que les billes, il faut qu'on paye. Ouais. Pas mal fort, je trouve. Oui, parce que je parle trop fort, c'est ça. Ok. Donc, on va quand même rentrer à l'intérieur, s'assurer que tout le monde est Non, il n'y a rien. Avez-vous des symptômes de quoi que ce soit? Non, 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 il y a personne qui a des symptômes. Ok, parfait. On va Ah ouais? juste rentrer. Non. Hein? Tankou pè polis Junior, pa vre? Tankou pè polis, kounye a w ap dou. W ap dou kounye a, tankou. Non, mais non, moi, je pas peur, moi. Bagay sa pa fouti legal.